E m sonje Ayiti lontan, lè nèg ap grandi Ayiti, ti machann sosis. Tout flannè nan katye lakay ou toujou gon ti machann sosis bò lakay ou renmen. E paske ti machann sosis ap jere w. E pa de ti komès sosis nèg yo kraze. Anpil flannè k pase Ayiti konn bagay sa byen. La a n ap gade mesye sa yo ki nan yon pwogram la, yon ti foutbòl katye, e mesye ap pran sosis. Men, li look dwòl wi. Gad kanpe mesye k ap soufle yon sosis. Gad lòt towo a apiye zèpòl, men sou zèpòl towo a. E sosis li kenbe nan men l. Eh mesye, nèg sa yo. Bon, imajine w nèg sa yo tonbe nan Biden la, epi nèg yo vin kanpe la nan Atlanta pou y ap manje sosis konsa nan yon pwogram ayisyen. Ti mesye Atlanta yo t ap tou voye men sou yo. Son de lapriyè. Pwoblèm yo anpil. Ay, Sè Natacha. Lapriyè, lapriyè pou jenès maskilen an. Mwen deklare. Amen, natou amen. Mwen m di nou sa sensèman, e ti mesye, antouka, e sosis la se te yon bèl biznis Ayiti. E jan nèg yo kanpe ap manje sosis lan la, bay mesye nou, fò nou jere di gason nou, ou konprann, jere dan dan dan, di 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 an. Ay, koze yo anpil. Antouka, n ap wè nan yon lòt videyo. Peace out. Keep it real, keep it raw. Prè pou pale sa ki vrè. Nou vle verite, nou vle limyè. Nou pa fè bal, nou pa fè manti.